Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Telemaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi an nou pote yon tutoriel pou ou ki di kòman w kapab aktive mode sombre sou Messenger w. Byen, avan menm ou nou moutre w kòman pou fè sa, pa bliye si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl lan, e pataje videyo yo, enskri sou chanèl lan, e kite yon like pou nou, sa ap rann nou pote plis videyo pou ou toujou. Byen, kisa ki mode sombre lan? Mode sombre lan se lè ou ouvri Messenger w, ou gade ou wè fon an li menm li an blan. E lè w tou pre, lè w kot yon zanmi oubyen nan bis ou ye, lè yon moun ouvri Messenger l ou wè li menm fon pa l la li menm li an nwa. Lè fon ki an nwa lan se sa ki rele mode sombre lan. Nou pral moutre w kòman w kapab fè sa byen fasil san okenn aplikasyon. Byen, pou fè sa, w ap ouvri Messenger. Lè w ouvri Messenger, w ap chèche nenpòt moun ke ou konn konvèse avè l. Epi, w ap klike sou kote w wè flèch lan ap balanse a. E w ap klike sou emoji. Lè w klike sou emoji, w ap ti aske pou w chèche ti emoji sa a, w ap klike sou li, kote flèch lan ap balanse a. W ap klike sou pwòp emoji sa a menm. Lè w klike sou li, w ap jwenn yon ekip bagay, alò, tankou imaj elefan, w konprann, pou lòt imaj, epi lè w desann anba, w ap wè kòmsi y ap ba w imaj, kòmsi imaj solèy, imaj lalin. W ap chèche ti bout lalin sa a, w ap chèche li, w ap annik klike sou li. Imedyatman w klike sou li, w ap voye l, anvwaye l bay moun ke w ouvri konvèsasyon an. Lè w anvwaye l bay moun nan, w ap gade anlè, w ap wè lalin yo, yo menm y ap desann, y ap desann. Imedyatman yo desann, w ap wè pa anlè, y ap make ou rankontre avèk mode sombre lan. Epi, sa k fè w wè pa m nan, li menm li pa parèt pa anlè, se paske mwen menm mwen te deja fè pwosesis lan, ou p ap wè l parèt pa anlè. Men, pa w la, imedyatman w fè sa, w ap wè lalin e tout bagay yo ap sot anlè, y ap desann, epi y ap di w rankontre avèk mode sombre lan, w ap annik klike sou li pou aktive l. Mwen menm nan ka pa m nan, mwen pral montre w e ou prale sou paramèt e Messenger a pou aktive l byen fasil. Si toutfwa ou menm ou pa ta rankontre l e pa anlè, w ap annik klike sou pwòp foto w, w ap wè lè w klike sou pwòp foto w, w ap wè l ap di w mode sombre, epi w ap klike sou sa rele aktive, l ap aktive an mode sombre. Byen, men sa ki mode sombre lan, men ni, se konsa Messenger w la, li menm l ap ye. E lè w, si w ta renmen dezaktive l, w ap fè menm pwosesis yo, alò w ap ale sou paramèt Messenger w, epi pou w ka dezaktive mode sombre lan. Byen, si toutfwa ou ta fè pwosesis sa, ou ta wè w pa rankontre avèk mode sombre lan, ou gen yon bagay ke w ap fè, w ap prale sou Play Store, w ap pral mete Messenger w la ajou, epi lè w fin mete l ajou, epi refè pwosesis la ankò, m rete kwè w ap rankontre avèk mode sombre lan. Byen, se te tutoriel sa ke m te pote pou ou, si kèk bagay ke m di ou pa, ki pa parèt klè, e ou ka kite kòmantè pou nou, nou disponib e dispoze pou nou reponn ou avèk kòmantè yo. Mèsi, à la prochaine, ciao, ciao.